Jovenel te konnen, Jovenel t ap tande toutan mwen a Osnel, lè n pase son kote Jout di se Jovenel ki konn vin foure men l nan valiz pou l vin vòlè kòb PMPAD la. Menm jan l te fè pou Claudy Gassant. Jovenel, se pa san rezon non l pote Jout la. Selon enfòmasyon m gen nan primati, Jout ap veye pou nèg yo pa jwenn anyen kòm fwod li fè, paske l konnen Jovenel ap vanje sa l te di a. E Jout rayi n anpil, mwen menm ak Osnel. Le poukwa, paske nou kenbe son sa a lè l t ap manke vòlè parèy li a dega. Jovenel di menm si l konn vòlè nan BMPAD, se pa Jout ki pou ta imilye l. E nan jou wè k pral sòti a la, k pral vin la, dans les heures qui viennent, Jovenel pral imilye Jout. Pa konnen se san rezon pou wè boukliye ki gen nan tèt li, on kriminèl. Notwa. Notwa. Repete Osnel. Ki gentan pran devan pou ekri nòt la, mande pou revoke Jout. Se pa san rezon. Se yon bagay ki chita, ki planifye deja revokasyon Jout la. Kounye a yo rete pou yo fè dènye tchèkòp la, nan ki dimansyon yo pral imilye Jout, selon enfòmasyon m genyen du Palè Nasyonal. Jout ka pral sòti pi mal menm, menm jan ak Claudy Gassant. A kout pye, jan l te di l t ap bay Boisvert on kout pye nan mouda l la. Se konsa y ap prepare pou choute Jout. E fò n raple pou peyi a, pandan tout peryòd lòk yo, se Jout sa ki te minis finans, chout sa, m pa ka rele sa Jout. Menm non, se Jout la e non fanmi l oubyen prenon l? Joseph la m kwè ki non fanmi l. Joseph la, bon m ap rele l chout paske m ba l prenon pa m mwen menm. Piske sa se yon san diyite, yon sanwont, yon san santiman. Ou wè l ap pale w de li konn fè bèt mòde tete timoun lè l te piti. Ou wè nèg sa pa ka pa gon chay sipòt nan men l Ozetazini, wè l gen 2 gwòs li bay, li pa okipe yo. Brase lide. Èske ou ka wè timoun Tomond sa yo, li bouke gwòs yo. Ou wè, kòmsi on nèg ki sot Tomond, li trete moun Tomond de salopri sa yo, malandren sa yo, Tomond, bann kriminèl sa yo. M wont pou moun Tomond. Jean Mona e pa Tomond li soti? Jean la? Hein. M kwè Tomond wi. M kwè sa wi. Se tout moun anba Jean Mona, tout se yon bann kriminèl wi. Se tout popilasyon moun ki sot Tomond yo, tout abitan, peyizan k ap redi di pou voye pitit yo lekòl, jodi anba e malandren k gen. Jodi nan Tomond, si yon moun ap pase Tomond ou pa al yon lòt kote, si w ap fè yon travèse, evite Tomond, paske la e kriminèl ki gen. Se si w ka wè papa l te konn pran bèf nan zòn nan tou, si l gen remonte sa moun yo. E konsa w ka wè, wè Jovenel chak lè l al omòn, gade sa, l al kay ougan, tounen l tounen l tounen yon moun. Wè, Jovenel Tomasik. Tomasik? Li pa Tomond, m byen kontan pou li. Se nan afwon sa, moun ki sou, bon, majistra oubyen depite Tomond lan? Moun voye non moun depite ki te Tomond lan, voye non l mwen. Pou peyi a wè wont sa. Sa ti frekansite monchè. Pou jout trete moun Tomond de zenglendo. Kòmsi, kote etidyan, moun ki nan inivèsite ki sot Tomond, k ap redi di yo, kote yo mesye? Brase lide. Mwen wont pou nou moun Tomond. E tout otan ke misye pa fè yon ekskiz piblik a moun Tomond, m pa kwè Tomond, m pa kwè misye ap tounen Tomond ankò. Ou wè jan yo te kouri dèyè depite Marmelade la, moun prèske ba l kout pren nan do, tout bagay. Si misye al Tomond, misye ap resevwa pli yon pakèt souflèt nan bouch li. Si Tomond gen moun. Paske jan l pale a moun Tomond, mwen menm m respekte moun Tomond, men jan misye pale a moun Tomond, se kòmsi Tomond pa gen moun. Monchè, bon m gade la, ta sanble petèt e. Yo te ok. Yo di m Tomond la Enel Apolon. Oh Enel Apolon, depite kabrit yo. Brase lide. E la, misye gen rezon manke de moun. Bon misye ta dwe al vomi sou Enel Apolon. Misye di w popilasyon Tomond lan se yon bann zenglendo. Mwen menm, kote m chita la m wont pou moun Tomond. Kòmsi, Misye ap benyen nan rivyè Tomond afè pa bon wi. Jodi a Tomond gentan twò sal. Tomond se zenglendo l bay sèlman. Misye mechan mesye. Misye mechan. Brase lide. Misye mechan. Men, misye ap prepare yon koudeta kont Jovenel lontan. Jout. Jovenel potko sezi Jout. Brase lide. E Jovenel sezi Jout jodi a kòm yon enmi. E tout bagay fin desine deja pou revoke Jout. Pa gen anyen ap fè a Jout. Tout bagay deside pou yo met Jout sou kote.